Je vais bien, je vais bien. Et la famille? Anfòm, anfòm. Bonsoir, mesdames et messieurs, auditeurs et auditrices, Papi Alain, l'orchestre Tropicana, c'est un honneur d'être là. C'est un honneur d'entendre et tout. Merci, moi aussi. Salut maman point. Laisse-moi te dire, Dimitri, ou sonje ke sa fè konbyen mwa depi ke Don Jimmy Collectif te lanse? Sa fè 8 mwa ke Don Jimmy kòmanse e la mwen ka di w tout bagay. Mwen kòmanse yon platfòm la, se Don Jimmy Collective. Nou, sa se san konte 5 mwa ke nou pase anvan nou kòmanse biznis la. Nou kòmanse avèk papye lego biznis la, nou kòmanse avèk kontra, structure de vente. E fò m di nou ke premye jan pou achte yon pwodui Don Jimmy se www.donjimmy.com, www.donjimmy.com. E de la, nou planifye lojistik, envantè, distribisyon, e sitou ke nou konnen nou vann nan 4 peyi. Finalman, nou jwenn atis ayisyen an, Kal, ki fè tablo a, ki pi adèpt a mak la. Epi depi sa, se debi Don Jimmy. La, nou, bi a, se te gen yon platfòm konkrè. Konsa, atis yo ka gen yon kote yo ka distribiye tout bagay yo, epi yo ka met tèt yo deyò. Ok, monchè, m byen kontan, e sa fè m plezi. Mwen, pandan w ap pale la, e pandan w ap elabore, mwen gen yon kesyon pou ou. Èske ou disponib e dispoze, kòm ou toujou tande m chak dimanch, mwen vle ouvè yon ribrik pou tout jèn, e kèlkeswa nan domèn y ap evolye yo, pou nou kapab mete tèt nou ansanm, epi nou kapab fè yon, comment dirais-je, nou kapab fè yon bagay, yon plan, sa w panse? Bon, la, pou tout jèn, mwen ka di nou, bi platfòm sa, se pou nou ankouraje atis kontinye fè sa yo renmen fè a. Pandan nou menm, nou an chaj pwomosyon e pwodiksyon an mas de rad, akseswa, garanti vizibilite yo mondyalman, entènasyonalman. Rezilta n ap chèche jwenn nan nou menm, se pou chak atis devlope tèt yo tankou yon mak. Pou chak atis tounen yon brand pou tèt li. Pa tann pou tablo a vann. Fè l vann. Se sa mantalite a. Imajine yon tablo se yon kliyan. Men menm tablo a li menm, si w kontinye vann li pandan pi lontan, sa atravè rad, atravè akseswa, pou plis kliyan achte pwodui yo ak desen pa w la, la plis lajan ap fè, epi plis moun ka wè bote w ap eseye montre lemonn lan. E mwen gen yon kesyon pou ou. Pou gwoup sa, èske se ou k ap fòme gwoup la oubyen se ou k ap administre gwoup la? Wi, e tout gwoup la se Team Don Jimmy Collective la, paske m pa ka di Don Jimmy Collective se mwen menm sèlman. Don Jimmy Collective se tout yon team, e tout moun k ap met tèt ansanm, nou menm nou an chaj ke n ap fè ekspozisyon. Pa egzanp, la, depi debi a, nou fè des expositions an tip de foire, kote moun ka vin manje, yo gen defile, yo ka gade, y ap gade rad atis yo, y ap tande mizik, yo ka jwe domino, yo gen anpil entertainment. Men, la, bi a, se ke tout moun ka envesti nan biznis lan, tout moun ka jwenn yon opòtinite finansyè nan art lan. Se sa. Mwen, anpil moun yo adapte, ok, yo fè art, yo jwenn yon tablo, m ap vann grenn tablo sa. Non. Mantalite a se mwen fè tablo sa, kijan mwen ka maksimize benefis yo. Donk, se grandi vizibilite w, grandi tèt ou tankou yon mak. E, wi, se sa Don Jimmy Collective ye, se sa platfòm lan ye. Ok. Mwen gen yon kesyon pou ou. Ou di m konsa ke ou nan 4 peyi. Ki 4 peyi ou ye konsa? La, nou distribiye an Ayiti, o Kanada, Sendomeng, Ozetazini. Ou sonje o debi nou pa t vann an Ayiti. O debi li te difisil akoz sitiyasyon yo, E, men la, kounye a, nou gen, nou vann, nou distribye nan yon store, nan yon magazen Petyonvil, nan ri Vilat la, nimewo 5. Li rele Sport Plus. Depi n ap monte sou ri Vilat nimewo 5 lan, n ap wè Sport Plus, tou pre Sent Terèz. Enben, sa fè m plezi, monchè. Tann non, enben, ban m dènye mo w. Ki dènye mo w genyen? Ah. E la, sa m ka di, si w se yon atis ki enterese met tèt ou deyò, fè lajan, kontakte nou sou 8 +1 849 472 30 31. Depi w vle mete tèt ou deyò, depi w vle fè lajan, 849 472 30 31. Mwen menm, mwen la, Don Zimi Collective, se pa mwen menm sèlman. Don Zimi se mwen menm, men Don Zimi Collective la pou pwomote, envesti nan kilti nan tout lemonn. Nou kapab montre lemonn. Nou vle montre lemonn tout atizana nan tout peyi. Sa atizana chak peyi sanble, chak kilti sanble. Epi mwen menm, pèsonèlman, m vle montre lemonn sa yon Ayisyen ka fè. Enben, Don Jimmy Collective, alò PDG Don Jimmy Collective, m remèsye w. Epi m di w bòn chans. Epi, bon, pataje. Enben, m ale salye fanmi lan pou mwen. Ou se pitit gason mwen, ou se pitit Tropicana tou. Paske ou sonje, ou sonje dezòd ou te fè nan Tropicana sou stage la. Bien sûr, bien sûr, m oblije dòmi. Ah, m la, li 3 zè di maten, m ap dòmi nan konsè kanaval, m gen 3 zan, 4 an. Anben ok, se yon plezi pou mwen e m ap ankouraje tout jèn atis yo ki nan peyi Dayiti, fò nou soti tèt nou, fò nou gwoupe nou ansanm e m kwè ke mwen gen pou m pale avèk PDG Don Jimmy an e pou nou fè yon gwoup epi ke n ap mete nou sou WhatsApp epi pou n ale vè lavan, pou nou tounen anbasadè peyi Dayiti. Ah! Se sa bi a. M kontan sa. Anben m ale, epi tande non, se yon plezi pou mwen. Don Jimmy, m konnen w ap tande mwen, m ap pase yon grenn mizik la. E mizik sa rele Vizyon. Pa tande, pa tande melodi yo. Tande pawòl yo, epi ou menm, ou menm dè mentnan, w a fè premye pa a. Tande sa. Scoop! Sa se dans le bon à savoir, nou sot resevwa PDG Don Jimmy Collective.